Hello guys, sa k ap fèt? Kòman nou ye? Non pa m se Mackensia, aktris AGV Production. Nou ka wè ke m pa pou kont mwen, mwen gen yon bèl demwazèl avè m ki pral prezante nou ki se. Hello guys, sa k ap fèt? Mwen kwè anpil nan nou rekonèt mwen deja. Mwen se Aïcha, aktris AGV Production. Jodi a, mwen pote yon bon nouvèl pou nou ki se. Kote nou pral dekouvri yon bèl chanèl YouTube ansanm ki se Les Talents Production avèk Marvens Official, youn nan atis nou renmen anpil yo. Pa bliye, chanèl sa ap gen yon nouvo feyton sou li k ap disponib mèkredi 7 oktòb 2020. Non an se La réalité de la vie. E nou se 2 aktris nan feyton sa. Pa bliye, feyton sa pral gen anpil bèl leson ladann sitou pou jèn yo. Nou ka remake sa depi sou non an. Nou gentan wè anpil bèl bagay pral degaje atravè feyton sa ki se Réalité de la vie. Kiyès ki pa ta renmen konn reyalite ki gen nan vi a? Pou w ka konnen kisa ki reyalite de la vie a, m ap mande w pou rejwenn nou sou YouTube, w ap ekri Les Talents Production, kote ke w ap pou like videyo yo, kòmante, abòne avèk chanèl la, se sèl fason ou ka ede nou avèk pwodiksyon an. Pou pi senp, w ap jwenn link chanèl YouTube la nan deskripsyon videyo a. Se la m pral wè si nou renmen aktris nou yo. Ann al sipote nou ansanm. Mèsi davans pou sipò nou pral bay feyton an. Mwen renmen nou tout. Bye bye!